Ok, mwen se Tendrez Lacoste. Mwen se yon manm nan klèb Le FAP HT 520. Premye kesyon mwen gen pou ou, ki motivasyon ou pou klèb Le FAP HT 509 la? Ok, nan klèb Le FAP HT 509 la gen anpil jèn. Donk, alò, jèn sa yo, nou vle evolye yon fason pozitif nan sosyete a. Donk, nou gen objektif ke, alò, nou gen objektif anfèt. Donk, nou vle ale lwen, donk nou vle kòmsi, malgre jenès lan fin kraze, donk n ap gade si n ka ranfòse jenès la, donk se sa. Ok. Ou pa konn kiyès k ap twonpe w. Èske w ka di nou poukisa w tonbe mennaj ou? Èske m ka di? Poukisa w tonbe mennaj ou? Ok. Tit feyton an se Pa konn kiyès k ap twonpe w. Alò, mwen twonpe mennaj mwen an, se, alò mwen vle ale odela de tit feyton an. Donk, nou vle kòmsi ke kòmsi nou gen yon sijè, fòk nou pa ka hors du sujet de, alò, tit feyton an. Mennaj mwen an, m santi ke m pa ka genyen l sèl, m vle kòmsi gen yon nèg, e sa fè ke kòmsi m jis twonpe l. Alò, li renmen m anpil e mwen menm m jis twonpe l volontèman. Ok. Pou n fini, ki mesaj ou ta renmen voye bay jèn parèy ou k ap gade la? Ok. Kòm nou wè, n ap viv nan yon sosyete ki vrèman egoyis, yo pa panse avèk jèn yo ditou. Donk, nou vle konnen, alò mwen vle di, alò di jèn parèy mwen yo, konnen fòk yo fyè de yo, yo gen dwa e devwa, donk yo gen kapasite pou yo fè kikseswa de fason pozitif. Dotan plis, jèn yo tou, yo gen de talan kache lakay yo. Donk, nou vle ke, piga yo kache talan sa yo, donk pou yo devwale yo. Se sa. Dakò. Mwen rele Solène Nazareth. Mesaj ou ta renmen fè pase nan feyton an, se kisa li ye? Mesaj Mesaj m ta renmen pase nan feyton an, se mesye dam ki ladann yo, pou yo kenbe men ladann li paske mwen se yon bagay. E feyton an mwen renmen l anpil. Pou yo kenbe men avèk feyton an, paske pi devan, ka e li menm ki soutni yo, ka e li menm ki mennen yo pi lwen. Kè nou p ap sote. Kè nou sote? Non. Mwen di non, men m ap konn kontinye. Paske depi tout sa w fè, ou fè l li dwa, ou konprann? Epi mwen menm m vini nan Le FAP 509 paske m konnen m ka benefisye nan yon bagay ladan l. Pou m fini, ki mesaj ou ta renmen voye bay jèn parèy ou k ap gade w la? Pou jèn parèy mwen yo, m ap di ki dèyè yo, pou yo konn tèt yo. Paske nan tan sa n ap viv la, mwen gen de jèn ki deyò a, ki pa ale lekòl, ki pa chèche anyen pou yo fè. Se mache nan lari an, yo p ap regle anyen serye. E gen de jèn mwen deyò a tou, yo pa sou kont paran yo non, yo sou kont tèt yo. Yo pa menm panse a demen si Dye vle sa k te ka rive yo. Sa m ta swete pou yo, ale lekòl, si w pa ka ale lekòl, chèche yon bagay pou aprann ki ka itil ou demen si Dye vle. Prezante w silvouplè. Kesyon m gen pou ou, kòm klèb la gen yon prezidan, kisa klèb la fè deja an matyè de kreyativite? Mwen se klèb la yon feyton bay lanse la, vwala, anpil anpil bagay ap fèt. Mwen panse feyton pa nan kou la. Travay. Dezyèm kesyon m gen pou ou, aprè feyton sa, ki lòt pwojè ke nou gen ankò? M panse m byen avèk lòt pwojè. Nou gen lòt feyton ankò ki rele Lavi an gè. M panse Lavi an gè, nou pral refè l. Mèsi. Si w gen yon mesaj w ap voye bay jèn yo, ki mesaj li ye? Ah bon, mesaj m ap voye bay jèn yo, se premye bagay la, se kenbe lekòl mache. Epi apre sa, toujou, toujou. toujou motive nan tout sa n ap fè. Pou demen, pou nou te ka reyalize yon bagay bèl. Reyalize, reyalize. Èske ou ka prezante w? Mwen se Dominique Steliaki, mwen se yon jèn talan jakmèl e yon fiti aktris. Se tou. Ou ka di nou kiyès k ap sponsorize klèb sa? Bon, m pa kwè ke li gen sponsò. E ki demach nou fè pou ke nou kapab reyalize yon pwojè konsa? Ki demach nou fè pou ke nou kapab reyalize yon pwojè konsa? Ki demach nou fè? M panse ke nou pale avèk moun ki vle ede nou. Gen moun ki pote volontè pou yo ede nou. Pou n fini, ki mesaj ou ta renmen voye bay lòt jèn parèy ou k ap gade w? Bon, sa m ka di jèn parèy mwen yo, chita pa bal, paske pa gen yon laj pou aprann. M panse ke si nou jèn, nou antre nan yon aktivite ki gen rapò avèk lajenès, l ap ede w kanmenm. Paske sa, klèb Bleu Fac vrèman ede m. Pa m se Noël Charles. Kisa ou reprezante nan klèb la? Mwen se yon manm nan klèb la. Èske ou santi konfòtab ou nan klèb la? Wi, m santi m trè byen, m kontan paske mwen. Pou ou menm, kisa Le Fac HD 609 la ye pou ou? Kiyès? Kisa Le Fac 609 la ye pou ou? Ok, anfèt, FAC 609 lan se yon òganizasyon ki ede m avanse pa rapò o nivo de jenès mwen. Mwen kontan tou paske mwen ladan l e m santi m fyè tou paske yo chwazi m kòm youn nan moun manm 609. Ok, pou n fini, ki mesaj ou ta renmen voye bay jèn parèy ou k ap gade w la? Ok, mesaj mwen ta renmen voye se jèn ki deyò yo kounye a pou yo antre nan aktivite, pou yo ka fè fyète tèt yo e pa mache nan lari, fimen, bwè, sa p ap itil nou anyen, l p ap mennen nou okenn kote. Pa egzanp, sa FAC 609 la fè a, se yon bèl opòtinite li ye pou anpil jèn te ka rantre ladan l, pou yo te ka wè demen si Dye ve, si yo te ka gen yon bèl avni.